Ane sa, mwen menm mwen di w, mwen nan lwil. Nan mwa sa la, yo ban m 350 mil peso anplis sou salè m. M ap byen pase. Enben nèg yo grapyalize m monchè. Si yo ban m mwens, l ap ede m. Met ape nan sòs, met ape nan sòs. Oh! Detaye, gad sa gen menm, sa gen menm. Mwen te konn pou chita. Sa gen menm mete nan vil la, nan vil la, nan Chili. Jan w wè Chili a, e jan l ye. Mesye, antoulèka, m ap gade yon bagay. Lè w manje Ayiti, manje a fè 3 zèdtan nan vant ou, menm si se yon pen a manba. Chili ou manje kounya la manje a fini. Tanperati sa pa nan rans. Tan trayi moun. E pa sèl ou k ap plenyen pou bagay sa. Bon, e sa m ap rakonte a misye depi talè a la, nan razèt nan mouda nou, epi manje pa ret nan vant nou. Mesye, se youn kore lòt. Nan moman la m pa kanpe sou anyen m grangou la mesye. M pa ka al mande blan e nou pou m mande. Monchè ban m 1000 pèso m alèz. Oh, misye ap bay blag. Mwen pa konn depi kilè 1000 pèso tonbe nan men m non mwen menm. Jan w wè w bezwen. Chili yon peyi konsa li ye, pa gen nèg k ap travay, nou tout vin la n p ap travay. Se talè a m manje wi. A di manje. Manje pase nan vant. Wa kontwole manje w frè m. Baz, m gon randevou La Serena la avèk on fanm, ban m tou ale tande. Wi, non m gon randevou La Serena avèk on fanm, menm kòb machin pa gen, m ale. Oh oh, fò m demake grangou sa a tou. Misye fout twò visye. M gon apèl la. Oh, alo, alo. M sou ou kounye a, baz. M sou ou kounye. Baz, a bann lage mesye. On konplo? Oh, nèg yo kenbe menm sistèm Ayiti an. Depi Ayiti ap demake sou nèg, kraze baz sou nèg, yo kenbe menm bagay la nan peyi etranje. Lè w pa gen nan men w, m pral montre yo kiyès ki tape nan sòs la. E menm wi. Konn sa m pral fè. Jan m grangou la nèg yo pa jere m. Syè! M pral tcheke yo grenn pa grenn, mete yo dozado nan Chili. Li ta ye, zanmi pa m, zanmi pa m toutan, toutan, toutan. Baz, pa gen, mwen kontan tout on fanm menm. Non monchè, kounya m fin fè kalkil menn, gason pa al ka fanm menn, e fanm ki pou vin nan ka mwen menn. M poze, m poze, m pa pral ankò menn. Gen mari. Sa w di a e vre, manzè ka gen mari menn, m pa prale. Yo detaye baz. E zanmi pa m ou ye kolòn. Nou te tou zanmi wi. Sa pa ka pase pou m pa di w. Ou wè lè w deplase a zanmi m. Ou wè fanm sa k rele w la e chans pa w li te ye baz. Ou wè deplase, gad di w panse patnè w la brother. Sa misye di sou do w ton ale la baz. Wen vire pou 1 pou 2. Tonnè boule m ou manti, Gadi pa pale m mal. Baz misye sa misye di sou ou a baz m oblije ekri yo. Sa misye di a ekri m ekri yo brother. Anben degaje w di m ni monchè. Non monchè, ekri m ekri yo brother pou al di nan figi m non monchè. Se pa janm bay enfòmasyon nan grangou baz. Kijan? Enfòmasyon nan grangou baz. Jere m map jere w brother. Pandan m depi talè m di w m grangou men m voye m al pran yon bagay epi map jere w pawòl la baz. Pa rive sou misye nan figi misye pou al li pawòl sa yo baz. Si w al li kounye a w ka tou tonbe la brother. Anben kijan m jere w la la? Jere m menn, jere m yon ti kòb menn lage monchè menn. Si m ba w, si m ba w 1000. Baz non, bon ou sou sa. Enben vin non, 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 vin non. Monchè. Vin non. Ok. San mank, pase mwen menm. Se kòb chilyen an te yo pran. Depi nèg di yon pawòl sou mwen, m ba w 20 mil. Wè, depi yon nèg di yon pawòl sou mwen, menm, m wè m pito fè 100 sout nan wòch. Tonnè boule m mwen di w sa bon. Wè, mwen menm, m ap, wè, m pral fann bouda misye. Fò mwen kontan misye fè menm. Devan misye pou li bay sa baz. Misye twò anraje baz. Si m li la sa ka pi. Non konsa e sa l vin di sou do nan Chili. Pa gen pwoblèm brother. Respè, respè. Wè kounya apre jodi a ou t kolòn mwen nan demen. Non pa gen cho. Pa gen cho. Tout sa w bezwen mande m piti. Rèd. Pa gen cho tchou. Rèd. Tcheke misye. Misye frekan. Gad sa k genyen menm frè? Ava nou. Yo kot a e moun nan wap tann la, moun ki tap rele w la? Monchè e li map tann la pou jis kounya men lap sone m la mwen poko ka wè l. Gad di menm ou twò bon nèg baz. Sak tonbe? Wè talè a lè w wè detaye ale a. Misye demake pou te ka ale. Apre sa misye tounen baz. Sak pase menm? Sak pase? Baz bon mesye ayisyen. Sa misye di m sou ou baz se pa pale konsa. Baz misye pale w mal twòp. Mwen tale pou 1 misye tounen pou 2. Vin pale w mal baz. Baz, yo pa bay ankenn enfòmasyon nan grangou baz. Ban m wè ou te di m sa, ban m wè. Non monchè, tout bagay yo la m oblije ekri yo paske si m al di w la kè w ka kase. Sa wè kè m kase sa? Nèg la pale kaka, m pral plen figi nèg la. Yo pa bay ankenn enfòmasyon nan grangou baz. A jere m sou devan m te mande w 1000 pèso. Jere m yon ti bagay tou piti. Baz, pale kounya non papa nan figi misye pou al li li. Bon kòb menm. E Ayiti ki kaka mon frè fo kòb wi men sa pale la. E blan yo k fè fo plis wi frè m. Monchè m pral m pral antouka frè m. Baz, rive sou misye menn. Misye fòkè anpil baz. Kèt mesye pou ti chyen an pa ta nan tren sa. Jodi a èvè jan fòm jwenn li. Mache twòp. Ban m reziye m li l. Misye te di m pa li l. E ou m ap chèche, e ou m ap chèche, e ou m ap chèche. Gade yon kaka, ki afè ayisyen nou menm nou fè konsa? Bon, men menm koutim Ayiti a, man ni vire w tonbe pale m mal a tape nan sòs. Sa misye di m di? Men tout nan pòch mwen la wi, tout nan pòch mwen la wi. Ou pale m mal w ap fè rechèch, tape nan sòs se krim mwen wi. Men nan pòch mwen wi. Kote, kote? Men nan pòch mwen. M ap fin li sa k nan papye a aprè sa m kase djòl ou. Fann moun dwòl. Anben ale m wè. Gade kijan m fè w ap mache byen deside pou fè vyolans sou yon frè w. Yon Ayisyen parèy ou. Ou menm double tren pou rive la. Tandike si se yon byen mwen te voye w al fè pou li, ou t ap di ou pa gen tan. Moun nan Chili pa gen tan. Gade misye, sa misye, sa misye fè m la, nan sòs fè m la, m pral dèyè lajan m nan men misye, boule m bal, di m sa misye di w, fin pale sa misye di m, pou m tande men. Nou plis kwè nan vyolans, nan divizyon. Men, nou bliye deviz nou, ki se l'union fait la force. Misye brase m. Mezanmi! Misye brase m. Misye brase m wi menn. M pral nan mouda misye, m pral dèyè kòb mwen. Yo, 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 Gadi, Gadi, Gadi. Gadi! Wi, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini menn. Ou mèt vini menn. Ou mèt vini. Sa k pase? Misye gen rezon menn. Sa misye di a se verite. Si nou te gentan pran pozisyon pou nou ede misye avan, tout sa pa t ap rive la. Apre de Jezi, m korije, m korije, sa pa gen. Se yon leson, yon leson pou nou pran, pou nou ede lòt parèy nou. Chante pou linyon. Manman! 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 Ooh! Desalin mouri pou yo! Yo pa janm met tèt ansanm. Hein? Y ap preche yo linyon gratis! Yo pa janm pran l. Men m ap mache fè yo peye l patou lemond. M ap fè yo peye linyon. Menm. Jodi a m fè nenpòt 10 met tèt ansanm. Sa pa Wowa Pouchi? Sa fè 12 linyon. Wowa! Pouchi! Mesye, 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 tann mwen! On konplo? Ka, e lè w fin, ou fin fè tripotay. E nou menm se ki an fè kon. Pòch mwen la. Aksyon. Nou prè? Aksyon. Kot mwen? Aksyon. Talè ou pete menm. Mwen vini monchè. Se pa pou se pete a nan videyo a non menm. Ti chout, zòt fè. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. L'union fait la force. Ok.